Salut! Byenveni sou chanèl Benjini an. Jodi a, mwen pote yon nouvo videyo pou nou ki pral pale nou de yon atis ayisyen ki ap fè anpil pale de li nan Haitian May la ki rele Franco Love. Jodi a, nan emisyon Haitian Star Magazine, Franco Love pale de Wendyy. Nou pa pral vrèman pale de Franco Love jodi a, nou pral rezime yon ekstrè de entèvyou sa ke li menm li te bay Haitian Star Magazine. Ret branche, talè konsa n ap vini avèk videyo a. Ok. M42. Kisa w panse de yon nèg tankou Wendyy man ki domine jenerasyon, oubyen ann di ok jenerasyon pa w la menm, ki te gen Fantom nan jenerasyon sa a tou, malgre Fantom te gen yon jenerasyon avan sa, e ki still ap domine lòt jenerasyon sa a la menm? Ou vle mande m sa m panse de Wendyy? Pou Wendyy a, se, moun pa, ou pa gen pou opine de Wendyy. Wi, Wendyy se yon dosye apa. Ok. Ou pa konn rezon k fè moun yo renmen l fou konsa, ou pa gen pou opine. Ok. Kite Wendyy fè chemen l, se yon sèl Wendyy n gen. Paske m panse se youn nan atis ayisyen pi renmen. Ok. Donk ou wè lè l konsa, se ou menm plwaye w kite fenomèn Wendyy a anvayi. Ok. Li mèt ap kouvri 10 jenerasyon. Kite l mache. Wendyy se yon rachte, se yon pèsonaj kalifye, yon bagay vient de Dieu. Pa opine. Ok. Tout mizik Wendyy ap fè la, ou panse yo se de gwo mizik ki ateri? Yo pa ateri nan nivo ap chante sou tout lèv. Se mizik ki pratikman sanble avèk yon pakèt lòt mizik ki soti deja, prèske sijè yo menm. Yon pakèt lòt talan ki se talan ki nòmal tou, k ap fè de gwo mizik. Men pa opine de Wendyy. Pa al di jenerasyon this, jenerasyon that. It's Wendyy. Moman sa, de 10 ans de cela a jodi a, misye just, misye se just yon beni man. Pa manyen beni an man. Kite, nenpòt sa w di de Wendyy ou fristre. Se sa Ayisyen moutre w. Depi w di yon bagay de Wendyy ou fristre. Non, an reyalite l pa sa. Se sa Ayisyen montre, se sa m di w. Ou pa ka anpeche yon moun panse, oubyen ou pa ka anpeche yon moun di sa l panse tou menm. Brother Wendyy, amen. Ok. Finalman, Ayiti, ou konnen mwen pral di w sa. Se premye atis ayisyen renmen nan nivo sa. Alò, se premye atis ayisyen pwouve yo renmen nan nivo sa. But moun nan gen dwa renmen la, Dieudonné Larose. Lè li rive yon kote, li di, oh, mwen renmen Dieudonné Larose, mwen renmen Franco Love, mwen renmen. Men Wendyy a, yo kreye yon fòma pou li menm. Brother, pa eseye manyen yon moun ke yo kreye yon fòma pou li. Non, chinwa yo. Mwen renmen Wendyy. W ap jwenn ak chinwa yo. Ey,